Pafwa nan lavi, ou konn santi w tris, dekouraje, ou konn pa wè wout pou pase, ou konn santi tout bagay nwa pou ou. Of course, l ap konsa. L ap toujou konsa, but se pa dekouraje. Chak moun ap travèse yon moman difisil. Chak moun gen yon istwa a rakonte ki tris ou move. Chak moun gen yon bagay ke l regrèt li pa t fè oubyen li te fè l regrèt. Se konsa. Pa gen moun ki plis pase moun, pa gen moun ki enpòtan pase moun vre. Sèl sa ki enpòtan se lanmò. Paske lè l vini an cheri, ayayay. Si w pa t konn enpòtans li, w ap vin konn enpòtans li. Lavi an di, li dwòl, li difisil. Just goumen pou sa w kwè, goumen pou rèv ou, travay di. Travay jiskaske w pa menm konn poukisa w ap travay menm. E travay san relach. Pa janm regrèt tout sa k rive nan vi w. Ya, le mot existe vraiment, le mot regret, men ou ka evite repete mo sa. Paske tout sa k fèt te la pou fèt, il fallait que yo te fèt. Aussi simple que ça. Just, egzanp m ap ban nou se ke, sa m te ka di? M te ka di ke m regrèt m te fè pitit avèk yon nèg, epi lè m ap gad pitit mwen an, m wè fò m te fè l avè l pou l te pitit sa m genyen an, jounen jodi a. M pa ka regrèt ke m te fè l avè l. Petèt ke m ka te bezwen pito m te fè l a yon lòt. Pa li. Sa m ka di nou, se ke regrè a se yon mo ki fò, men aksepte tout sa k rive w. Viv kòmsi de rien n'était, viv kòmsi pa t gen demen. Viv vi w. Sispann preokipe w de moun, de sa moun ap di. Sispann preokipe w de sa moun panse de ou. Bon ou move, tout moun gon grenn zanno ka òfèv. Se sa manman m toujou di m. Pa gen moun ki bon pase w. Tout moun gon istwa kache. Mizik lan di l, chak moun gen yon istwa kache. Mwa menm j'en ai. Wi, m gen istwa pa m. M gen yon pati sonm nan mwen ke m pa ta renmen moun konnen. Paske chak lè m panse avè l, li blese m. Men, m pa ka pral la m ap chita m ap pale moun mal paske moun nan gen yon vi, yon pase ki trajik. M sispann akize moun atò depi lè m vin rekonèt ke tout sa k rive m te la pou rive m. Pa gen anyen ou ka evite. Tout sa k te ekri pou ou ap fèt. Ou ka chanje desten w, on dit que si tu pries, wi, Bondye ka fè yon mirak pou ou. Bon, m kwè nan mirak paske m se yon kwayant. Men, m kwè tou lavi an, an swa, li difisil. Sa di m kwè ke moun pa janm mouri anvan lè yo, anyen pa rive w o aza. Sèl sa m te ka di yon moun, pa dekouraje, pa dezespere, lavi pa fini. Pa kite pase w bloke w, paske tout le monde a un passé, tout moun gen pase pa yo. Tout moun, mwen te di nou sa deja, m ap redi nou, gen yon kote sonb nan li, yon kote ki nwè nan li ke l pa ta renmen moun konnen. Alò, anvan ke w jije yon moun, anvan ke ou kritike yon moun, anvan ke ou di ke moun sa se tou, si w te nan plas ou pa t ap fè sa, manti. Manti, franchman, si w te nan plas ou te ka fè le pire. Si m te nan plas li, m pa t ap gen 2 nèg, paske m gon nèg k ap ede m anpil, si se la bò lòt bò, m gon yon nèg k ap ede m, m pa t ap pral pran lòt nèg, manti. Paske l gon vid, li gon mank, m pa ankouraje moun fè bouzen, men olye ke ou la w ap kritike yon moun, olye ke ou la w ap fè moun nan de seri de bagay, w ap di de seri de bagay sou moun nan, w ap antere l tou vivan, ede l pito korije sa ki pa bon lakay li. Si w ka ede l, ede l. Si w ka ba l yon konsèy, ba l konsèy, sispann pale moun nan mal. Sispann kritike moun nan. But, konsèy m pot pou nou jodi a, ki akonpanye de yon ti istwa, se ke viv vi nou jan nou ka viv li. Pa fokis sou sa w wè lòt la posede pou kouri al fè sa pa ta posede l tou. Paske chak moun gen yon jou. Jou a la pou nou tout, sa ka la ka wè l. Sa di tout sa k pi enpòtan se ret an vi. Ret an vi. Depi w ret an vi pa gen anyen w pa ka akonpli. Mwen menm, m ap gade kibò m soti. Tu sais, ça veut dire que m ap gade kibò m soti, parcours mwen, kote m te rete. Je viens du ghetto, j'habite dans le ghetto. Sa vle di m se moun geto. Avèk fyète m ka di l paske m fè diferans lan. Sa fè m fè diferans lan paske lè m rive yon kote yo di m ki bò w soti, m di a, m soti m Dèlma 2, kite Dèlma 2, m vin abite Dèlma 4, e transbòde tèlman paran m te konn fè avè m. Kite Dèlma 4, m al Dèlma 18, Mayò, m kite Mayò, m al Dèlma 10, m kite Dèlma 10, m al Sen Michèl, m kite Sen Michèl, m monte Solino, m kite Solino, m al Dèlma, toujou geto. E mentnan, m ka di ke m toujou abite yon geto modènize, paske pa gen pil ti kay, men m konn sa, m konn ki efè sa fè lè yon moun grangou, m konn ki efè sa fè lè yon moun tou ni, m konn ki efè sa fè lè yon moun pa gen rad pou l mete, m konn ki efè sa fè lè moun ap itilize w just pou l ba w bagay, m konn ki efè sa fè tou lè w pa wè kote pou pase, ou oblije, ou oblije, gen de bagay ou oblije fè just paske ou gon timoun pou pran swen. Je suis mère. Wi, m se yon manman selibatè, tout manman ka konn sa. Lè pitit ou ap kriye li grangou, ou pa menm ka achte yon bwat lèt, lèt a bwat lèt te vann 20 goud pou ba li, si w pa gen anpil moral, anpil anndan. W ap tonbe nan tout sa k pa sa. E pa wout pa w l ap pi di, e pa chemen pa w l ap pi di, e pa pakou pa w l ap pi di. Anpil moun ap sibi dè choz. Menm moun ou wè ki gen kòb lan, ki milyonè lan, ki miltimilyadè lan, li gen pwoblèm pa l. Li gen eprèv pa l l ap travèse, li gen mond pa l ki an boulvès tou. Sa di sispann panse moun dwe w, fòk entèl te ban m tèl bagay si w mande li. Non. Mwen menm m fè anpil demand nan sitiyasyon difisil mwen yo. Nan moman nwa mwen, m fè anpil demand. Anpil demand. Moun ki te konn ede m avan, pandan sa te bon an, lè m vin ekri yo, m rele yo, yo di m, a, m ap ede w wi, epi yo pa ede m. Ou panse se sèl ou k ap soufri, se sèl ou gen pwoblèm, se sèl ou menm e la bagay yo rèd pou ou, se sèl ou menm ki pa ka manje, se sèl ou menm ki pa ka bwè, se sèl ou menm ki pa ka nouri, se sèl ou menm pitit ou pa ka al lekòl, non. Men, sa m te toujou fokis, m pa t janm konplekse. M te konn mare chabon, m konn sot lekòl, m pran yon sak chabon, m chita bò lari a m ap mare. Gen moun ki te konn ap minimize m. M konn gen kòb, m te kòmanse yon komès kosmetik pa 3 savon. Chak lè m jwenn yon ti kòb, m achte 3 savon m met la. M achte 3 ti deyodoran m met la. M achte 3 ti vetivè yo. Ti deyodoran vetivè m met la. M achte 3 ti deyodoran vè. M achte 3 ti spring. M achte Idol. M achte sesi. Sa se m pran yon ti komès m mete la. Depi w ap tande moun k ap fè pou ou, moun ki pou vin fè pou ou ap echwe. Kòmanse yon bagay. Essaie quand même de faire quelque chose. Pou w fè yon bagay nan vi w, pa gen lòt moun k ap fè l pou ou ke ou menm. Kèlkeswa sa w ap kòmanse a, kòmanse l epi w ap jwenn koutmen apre. Pa di ke m p ap fè sa, m p ap fè dis, m p ap fè dat, paske m ap ret tann yon moun ban m, non. E pa sèl ou menm ki gen pwoblèm. E pa sèl ou menm k ap mal pase. E pa sèl ou menm ki grangou. E pa sèl ou menm ki tounen. E pa sèl ou menm k ap pase mizè. Menm nou menm ki nan sinema k ap fè emergency pou nou ba w dè epizòd, pafwa nou choute epizòd yo, tout moun grangou yo choute epizòd yo. S on fòk, s on travay li ye, s on djòb li ye. M toujou vin travay pou kisa? Paske m konnen demen se ap miyò. Men, li konn rive nan mwa nou fin touche, nou tou peye dèt avèk kòb la, nou pa rete yon goud ankò non. Sa vle di nou rekòmanse nan dèt ankò. Ou p ap konn sa yo, paske ou p ap kwaze avè nou nan lari, ou p ap wè nou sal, ou p ap wè nou mal. Menm si se pèpè, m prale Petyonvil nan koloni, m ap triye pèpè pou m mete. Paske m p ap pral fè sa m pa ka fè, just pou m fè moun wè. Èske m pral di wi, m te abite Montagne Noire, apre m soti, m te lekòl men sesi, men sela. Non. J'étais à Méthodiste de Saint-Martin, wi Sen-Maten, e la m te lekòl. M fè de premye ane fondamantal a sizyèm ane. Apre sa, m al lekòl Lalue, avenue John Brown, nouvo collège mixte Bethléem. M fè sizyèm jiska nevyèm. Paran m pa t ka peye lekòl lan e l pa t chè. E èske paran m pa t ka peye? Paran m pa t chwazi peye lekòl lan paske l te di l chè pou li. Li t ap travay, li pa t chwazi paske l di frè m nan nan lekòl lan, mwen m nan lekòl la twòp kòb. Li voye m nan lise Jean Jacques Dessalines. Lise an, m te aprèmidi, m te aprèmidi nan lise an. Lè m rive m pa poko janm kwaze yon pwofesè fas a fas non. Paske lè pwofesè a anndan m pa ka wè l. M fè twazyèm segond. Segond m pa pase m retounen. Paske m pa aprann anyen vrèman pandan dezan sa m retounen Bethléem. M fè uit an, m fè filo la. M fin al nan egzamen m pa pase, m pran poz, epi mwen vini nan, m ale avèk fich mwen, 2000, sa pase 2013, gad jiskilè m al aprann yon metye, Unity School of Business, USB, fè 2014, 2015, 2016, 2017, sou 4 an, Men 4 an chita, sou 4 an, m resi al aprann syans administratif USB. Sa di vi m fasil. 2017 la, lè m fini nan 2019, lè m fini nan 2019, e m fini, m jwenn yon travay, yo t ap ban mwen 1400 dola pou staj, pou mwa, 1400 dola ayisyen. M tèlman onèt nan travay la, yo t ap tou kenbe m. E m vin fè yon chwa, m di ban m pran sinema pito. Poukisa? Paske m pral travay de 8 è di maten a 8 è di swa, m p ap gen tan pou m fè ti biznis mwen. Men si m nan sinema, m ap gen tan pou m fè biznis mwen pito, paske sa ap ban mwen yon minim. M fè 1 an chita. M fè 1 an chita. Nan sinema, m ap swiv, m chita sou ban, m ap swiv. Paske pwojè k te genyen yo ki te se Elle a tout gâché avèk Le Sexologue, pwojè sa te gentan full. Mwen t la. M gen 2020, 21, 22, 23, 24, 20, 21, 22, 23, 24. M gen 5 an nan sinema. M fè l par amour. M pi fò moun k ap fè sinema ayisyen yo, se par amour yo fè l. Wi, YouTube ka ba w yon ti ale mieux. Men, fòk pwodiktè achte kamera, fòk li update les choses, fò yo jwenn kay pou yo peye, paske lontan moun nan te konn ba w kay li pou w choute feyton, paske pou amour du cinéma. Men kounye a zòn yo tèlman vin pa bon, pa gen dekwa vrèman pou w ap travèse. Nou konn al Kafou Marasa, nou konn al choute, nou konn al Akayè, nou konn al choute. Kounye a nou pa ka fè jan de bagay sa yo ankò. Nou konn al Montay Nò, nou al choute. Nou konn al Fermat, nou konn al Green Bar, tout sa, ou jis konsome. Nou konn al plen kote pou n al choute. Kounye a nou pa kapab akoz peyi an pa bon. Kounye a la, ti kay ou jwenn nan zòn ki plizoumwen yo sòf ansanm avèk yo, se ou peye yon ti frè pou w ka jwenn espas lan. E jan peyi a vin di an, sa yo resi ba ou le mwa, pa ka briding ou paske moto gentan fin manje l nan men w. San bliye fwa achte rad, fwa achte dis, fwa achte dat. Èske sa dekouraje m? Èske m pral plenyen, m pral di konsa ke, o, m p ap fè sinema ankò, paske se, non. M ap travay, paske m konnen demen ap miyò. Se stay focus, focus sou sa w ap fè a. Nou sa fè m plezi, se kan mwen kote fanatik yo, y ap di w, Malia, tu es extraordinaire, toujours extrêmement bien, ou bon, ou dis, ou dat, sa yo ban m fòs. Men se m pral monte rezo sosyal, m ap di moun, o, voye m yon kaj, voye transfè, non. M pa jan de moun sa, menm si m grangou, w p ap konnen. Paske lè w kwaze m nan, w ap wè m jovial, souriant. Viv, travay. Mwen menm m ap travay. M ap travay sou tèt mwen. M ap travay sou tèt mwen, m ap travay pou yon demen miyò. Lè di tout bagay pa woz. Jan w wè nou ye sou rezo sosyo a, nou bèl, nou fè dè zefò. Gen anpil nan nou k ap travay. Nou toujou vin nan sinema. Anvan w plenyen ke tout va mal, fè yon efò. M ap tou kòmanse choute. Anvan ou kritike, anvan ou di ke ou, lavi a pa ofri m anyen, travay. Mwen menm la, m ap travay. M pral leve lè pou m al travay paske men tounaj Akizasyon an fèt la, se travay m vin travay, travay m vin travay. Ok? Sa vle di ke m te vle fè ti pale sa ansanm avèk nou, rakonte nou ti istwa, yon ti bout istwa de vi m, pou m montre nou ke tout moun k ap soufri nan moman an, tout moun ki pa gen pèsòn nan moman an, e pa sèl nou. Moman nou an se pa pou ou sèl, w ap soufri se pa pou ou sèl. Just travay. Ok? Alò, pa bliye chanèl sa se chanèl Aktris Malia. Abòne avè m, pataje, epi like. Tounaj, tounaj, tounaj. Di bonjou. Di bonjou. Ou grangou. Di bonjou. Bonjou. Ki w prale jwenn atè? Pa choute w vin choute? Di sèman. Sèman ki sa? Sèman sekrè. Wi, live. W ap antre nan live la? Di live. Live. E men ap mande pou ou nan live la. Di pataje live la. M pa la, m pa la. M pa la. Di pataje live la, di pataje live la. Pataje live la, pataje live. E pa.